Yon ti wè, yon ti wè, yon ti wè, frè. Ayisyen yo ye, monchè. M ap batay pou yo, mwen, sa pa janm fèt. Lòte, ki kesyon an, kòman li ye? Èske batay la kanpe? Ou fè mwen? Ann fè kay batay, mesye. Batay la p ap kanpe nan wout. N ap di pèp ayisyen an ki kwè nan batay peyi a. Arnel Belizaire la, n ap goumen anfas Jovenel Moïse. E jodi an, m gen 2 zan. Si batay la pa kontinye, m mèt gen grenn nan mouda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mouda m. Lè yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fè m. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konn an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la. N ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan wout. Sa yo pa pou ou, Arnel Belizaire, sa yo pa pou ou. Non monchè, m p ap janm fè erè sa. M p ap goumen anfas lapolis. Non, defans la, se yon batay peyi li ye, n ap kontinye fè batay la. Kote zam yo? Non monchè, m p ap goumen anfas lapolis, mwen di sa. Kote zam yo? M pa bezwen zam pou m fè batay sa.